Adeline, qu'est-ce que tu as? Sa w genyen figi w mare konsa jodi a? Direktè a wi, li bare m k ap pale kreyòl sou lakou lekòl lan, li ban m 500 liy pou lendi. Ooh, tanpri, tanpri, pa pale m de nèg sa a, m pa ka santi l! Depi lè w wè l ban m liy konsa pou m fè, m bay Fredo fè yo pou mwen. Oh, ah Ghislaine, tu exagères. Oh, poukisa yon moun gen mennaj? Poukisa, franchman? Ah, kòmsi l tande m t ap pale de li. Bon, sa w ap fè la cheri? Fin ban m randevou sou Channmas epi gad kote w ye. Epa w jwenn mwen, sa w gen la? Bon, m ale wi medam. Bye bye tout le monde. Bye. Son machin nou jis ap deplase l konsa menm epi. Sa w konn nan machin? Kilès k ap pale? Ou toujou wè yon DKW pou di m se Volkswagen epi w ap mande m sa m konn nan machin. Ah non. Sa se pa vre François. Bob se pa vre? Bob gade m nan je, di m se pa vre. Mesye! Ou pa manke odasye. Bob, Bob. Sa k genyen? Yon ti lezès k ap vin la. Oh, Jezi! Non men bravo non fò! Oh, dousman frè m. Yon ti lezanj ki sot nan syèl. Se pa pou sanzave tankou w. An nèg dwòl papa. Bonswa madmwazèl. Bob m ale. Men papa se konsa. Al foule pye w non gason m. Ou pa vle yon ti boulon nègès? Ou pa ta fè m wont konsa devan zanmi m nan, hein? Yon bèl ti pitit tankou w. Ti pitit Bondye fè ak de men, men yon ti rizèz ou ta fè pou mwen. Ou konnen,